Sa fè kèk mwa, papa m te kanpe nan menm lakou sa a. E granpapa m te kouche nan yon sèkèy. Papa m te mete kouraj sou li pou l te pale de papa l. Li te mete kouraj sou li pou l te di kijan de moun papa l te ye, kijan l te elve l, edikasyon l te resevwa de li, jan l te yon moun ki te travayan, jan l te renmen l e jan l te respekte l. Jodi a, se mwen menm ki bezwen kouraj pou m pale de papa m. Pou mwen, papa m se te yon moun ki te ranpli ak lanmou, menm lè l t ap viv nan mitan mechan. Papa m te yon modèl pou chak grenn moun. Papa m te onèt. Li te bon ak tout moun. Li t ap preche tèt ansanm, menm si l t ap viv nan mitan trèt. Li te gen konpasyon. Li te toujou vle ede. Oh Bondye, tande, tande non, tande non Jezi. Ou ap fè nou mal. Se yon lidè, yon vrè lidè. Se te prezidan nou, se te prezidan pa m. Jezi. Se te yon prezidan tèt grenn, pitit pèp. Yon prezidan ke yo asasinen lakay li. Se te yon prezidan ki t ap viv pou pèp li e ki fini pa mouri pou pèp li. Mwen konnen yo te konn fè nou wè papa m dèfwa tankou yon tiran, yo te konn fè nou wè l tankou yon mechan, tankou yon dyab. Yo te depanse anpil kòb pou sa. Men mwen konnen tou ke nan maten 7 jiyè lè je papa m fèmen, jou pa nou te, je pa nou te louvri. Wi, nou wè. Nou wè byen klè kounye a. Alò se sa k fè n ap siye dlo nan je nou. N ap mete gason ak fanm sou nou. Wi. Pou nou ka onore memwa lidè nou nan chak aksyon nou poze. Moun, kò ak san, se bagay ki frajil. Jodi an w la, demen w disparèt. Men yon lide, yon lide ka senp, men l rete etènèl. Nou kapab. Ayiti pou Ayisyen. Tout Ayisyen dwe gen menm dwa. Ayiti pa dwe dous pou yon ti pati moun sèlman, men l dwe dous pou tout moun. Se te lide sa yo, se lide sa yo papa m t ap preche. E se pou lide sa yo yo asasinen l.